Se pa buzz, se pa fim k ap monte, se pa yon videyo ki pral sòti, ni se pa fèt yon moun ki pral genyen, se tout bon vre yo arete Mendel. Aktyèlman la Mendel nan men lapolis e yo pa menm ba l chans pou yo ta libere l sou kosyon. Anpil moun te panse se buzz, anpil moun te di se pa vre yo pa ka arete Mendel. Mendel se konsa li ye, li toujou ap tchuip sou moun, li toujou ap fè blag, li toujou ap pale de moun, se sa li fè de videyo l. Tout moun ki konnen Mendel sòti Mendel tou limen sou Facebook, li ateri sou TikTok. Tati Mendel, maten midi e swa Mendel se fè live, se fè videyo, Mendel fè plis hit ke des artistes. Atis lan konn fin fè mizik li la, lè w tande sa pase w tande Mendel fè yon remix sou li la, tout moun gentan bliye jan sans mizik lan ye a, se pa Mendel la yo adopte. Donk, pou kominote TikTok lan, m ka di ke vrèman gon silans la, moun yo santi ke yo pa an jwa. Malgre gen de moun ki ta kontan paske Mendel anpil fwa li fouye bouch li nan sa pa sipoze fouye l, e Mendel de fason rizib li, dèfwa yon bagay ki vrèman tris li ri sou li, dèfwa li rantre nan vi moun li pa ta sipoze rantre, li di sa l pa konnen, e se sa jisteman ki fè jounen jodi an la li nan prizon. Lè w ap kouri, w ap kouri, w ap kouri, gon moman w rive w ap bouke. Se vre dèfwa Mendel fè nou ri, nou danse sou mizik li, men anpil fwa Mendel toujou depase lè bòn. Pa gen moun ki di anyen paske se Mendel. Kiyès ki pa renmen Mendel? Mendel fè menm moun ki di gason ri. Tout fanm se fanatik Mendel, se tati Mendel. Men Mendel konn bay blag vrèman. Men malerezman Mendel gen yon moun li pale de li, li di yon bagay li pa t sipoze di. Se sa k fè jounen jodi an la Mendel nan prizon. Depi w pran prizon, w pran prizon nèt. Depi w gen kazye jidisyè, se kèlke choz li ye nan vi w. Paske nenpòt kote moun nan moun ye nan mond lan, li ka parèt, li monte sou entènèt, li tou li jwenn ou gen kazye jidisyè. Gen travay pou sèlman sa yo pa pran w. Donk, se pa yon bagay piti. Piga nou panse se paske se Mendel ki nan prizon, ke se pa yon gwo bagay li ye. Non, se yon gwo bagay li ye lè yon moun nan prizon. Pe enpòt pou kisa li ye. Sitou nan peyi Etazini kote ke moun pran bagay lalwa trè o serye. Daprè sa k sòti yo di se paske Mendel te pale de yon madan Young Black. Li di konsa ke l gen videyo fi an k ap fonksyone toutouni. Yo di l konsa ebyen bay prèv la, li pa vle bay prèv, lè dam nan ekri l an prive ta sanble yo pa arive kolabore epi fi an fè depozisyon pou li. Se sa k fè jounen jodi an la Mendel pa ka live pou l ap fè nou griyen dan, pou l ap fè remix. Gen moun ki te panse se te Solange, gen moun ki te panse se te Mika, madan dyaspora, madan milyonè, poutan se pa li menm, se madan Young Black. Sa m ap mande e sa m panse nou tout ap tann pou n konnen kijan bagay la ap pouswiv e èske Mendel ap libere. Paske koze lajistis, nou ka ap ri, paske Mendel te fè yon videyo, li montre ke l sot nan prizon, la rat nan prizonye sou li, li tèt frèt, li pa pè. L ap eseye fè sa vire an sarkasm, l ap eseye ri de sa k ap rive l lan, men se pa yon bagay piti li ye. Koze lajistis pa janm piti. Ebyen n ap swiv, èske nou menm nou panse ke Mendel ap jwenn liberasyon l san li pa pran yon de twa mwa prizon oubyen san l pa peye yon kosyon ki konsiderab? Fè m konnen nan espas kòmantè la. Paske mwen menm, nou pa konnen, se swiv n ap swiv, n ap tann.